Non pa m se Lovely. Mwen se moun Laskawobas. Mwen gen, sa pa ti pwoblèm, mwen gen yon gwo pwoblèm. Epi talè an, pandan mwen sou plas Mirbalè a, epi gen yon moun ki wè m avèk de timoun yo, epi m ap esplike yo ki pwoblèm m gen, epi li pale m de kijan òganizasyon rele ankò? MBS. MBS, epi li mennen m lakay moun yo. Epi kounye a, m pa jwenn moun yo, men gen yon mesye ki di m konsa, bò 3 zè, m mèt rete sou plas la, bò 3 zè m ap wè moun yo. Kounye a la, se konsa tou, mwen wè mesye a, epi mwen voye yon ti pitit mwen rapwoche l paske m te pè pou li pa t fè mwen malonèt. E mwen gen yon gwo pwoblèm, mwen gen premye ti pitit gason m. Fon ti avanse vin la. Vin kanpe la. Kanpe la. Vin kanpe la. Mwen gen premye pitit gason m, depi l fèt, se avèk maladi l ap goumen. Tankou pati nen l lan, se pandan li gen 7 an, yon maladi tonbe sou li, epi li vin pèdi nen an. Se menm bwa nen ansanm avè m li te genyen, epi li vin pèdi nen an. Nou wè nen an rete konsa, nen an vin ap fè malad, vin fè malad, nen an rete, li manje bout nen an sot tonbe pandan li te entène Pòtoprens nan lopital jeneral. Li te fè 3 mwa entène Pòtoprens. Epi yo vin mande pou l opere. M te panse se pandan l te entène a, li t ap opere, epi doktè an chèf la di konsa, se lè li gen 9 an, l ap kapab opere. Kounye a la, avan, men gen yon doktè ki rele doktè Malèt ki te ban mwen nimewo telefòn li pou lè l gen 9 an pou m ka rele l. 25 fevriye a ki pral ba l 9 an. Epi avanyè, m te eseye rele doktè Malèt. Doktè Malèt di m konsa, jan m konprann operasyon an te fèt la, li pa fèt konsa ankò akoz ensekirite yo pa genyen, doktè yo pa vin fè operasyon. Donk, pito m tcheke yon lòt lopital, pito m tcheke yon lòt lopital ki kapab ede m ansanm avè l. Yo te voye m fè yon skanè pou 300 dola ameriken. Men m pa t gintan fè l paske se jis sou 9 an pitit la t ap opere. E kounye a li pral gen 9 an. S on timoun malad, li malad tout nan pye. S on timoun, m mèt di, se a maladi l ap goumen paske lè m retire bagay la pou yo ka wè. Lè m di nou sa, pèp la, bagay la dejenere nan men m, bay plap yo, plap yo. Bagay la dejenere nan men m. Pafwa lè plap ye a rete. Fon ti montre l ankò. Retire, moute plap yo, fò yo wè li. Tout men an, li manje rive sou jis la l, anlè la l, tout men an ap pran. Sa se depi lè l gen yon mwa bebe, maladi ap manje l konsa. Maladi ap manje men l konsa. M al lopital ansanm avè l. Lopital m ale yo, se pa yon gran lopital tankou ki te ka bay gwo medikaman, se nan ti lopital Zanmi Lasante akoz mwayen an pa fin kòrèk nan men m. Apre sa, lòt pwoblèm m gen ankò, m ta renmen ti pitit la opere, paske se nan bouch li fè souf, avèk nan tou ne sa, souf la pa byen soti. Pafwa lè l ap dòmi nan nwit, li konn anvi toufe, se van m kouri fè pou li, m reveye l, m fè van pou li, paske li mal pou respire. Epi, m ta renmen l opere, men m poko gen mwayen ni pou m kòmanse swiv doktè ansanm avè l anvan li gen 9 an, ni kòb pou m fè skanè a pou yo ka wè sa l genyen pou yo opere l la. M pa wè anyen, anyen, anyen. Papa l pa okipe l nan men m. Papa l te konn ban m ti bagay pou li lè m te gwo vant. Lè sa a manman m potko mouri, yo te pè manman m. Depi lè manman m mouri, yo pa janm ban mwen anyen ankò. Mwen vin pran yon mesye, mesye a pran m ansanm avè l. Pou laverite, mesye a se li ki manje, se li ki bwè, se li menm ki fè tout bagay. Lè l te malad la, se mesye a ki te kanpe nan maladi l, ede m ansanm avè l vrèman. M pa t gen lòt moun ki te ede m ansanm avè l. Gen lòt moun ki te ede m, men se nan sipò kò yo yo kapab, men se pa nan afè lajan. Epi mwen, mesye sa a m ap di nou an, mwen fè 3 timoun pou li. Sa se youn nan bebe yo mwen genyen nan men m. Epi, menm kote a, m fè 3 timoun pou mesye a, m ap viv ansanm avèk ti pitit la. Maladi a ki sou ti pitit la, li kite yon move odè nan nen ti pitit la. Tout pwoblèm mwen kounye a, se odè a ki nan nen ti pitit la. Paske doktè a te di m konsa, s on enfeksyon ki nan kràn li, se paske li pa byen rime ki fè sant lan rete. kou li gen detounen yo, kou l ap rime, l ap rime byen, tout sant yo ap vin tonbe. Anben, mesye sa a kounye a, li vin tounen mon pyè dachoukman nan kay la. Kay la se pou li, m te jwenn li ansanm avèk kay li. Tout pwoblèm nan se de ti pitit sa, se li te jwenn mwen ansanm avè l, m pa gen manman pou m remèt li, m pa gen pèsòn pou m remèt li. Si m te gen moun pou m te remèt li, m t ap bay moun ti piti premye a pou m te ka jere gwo yo. Alò, m pa t ap abandone l pou nèg la non, m t ap bay yon moun li jis pou m ka jere lòt pi piti yo. Ebyen, mesye a tout lasent jounen se joure m, di m betiz pou ti pitit la, akoz ti pitit la gen move sant lan sou li a. Gen de mo m p ap ka repete nan vizaj moun. M pa ka repete jan de mo sa yo. Nou ka di lè yon moun ap joure yon moun desant, ki jan de mo dwòl li ka di. M p ap repete jan de bagay sa yo nan vizaj moun. Men lè m di w sa, bagay la dejenere. Jodi a ban mwen, ban mwen, jodi ki jou, jodi jedi. Jodi a ban mwen 4 jou depi m deyò. Mwen se moun Laskawobas, men manman m mouri, li pa kite kay nan Laskawobas. Mesye a se moun li abite Kwafè. Men se moun Kwafè li ye, kay li se pou li, m vin jwenn li ansanm avèk kay li. Vire tounen pou ti pitit la ki gen move sant lan, l ap di m yon bann betiz, di m vye bagay ki sal, se pou m mete m deyò ansanm avèk pitit la. M pa janm di anyen paske premyeman pou soti, fò w byen reflechi, fò w konnen ou gon kote pou w ale, ou gon manman oubyen ou gon papa, konsa tou ou gon kòb nan bank ou pral nèke pran pou soti. Dènye bagay ki mete m deyò la, se paske ti pitit la dòmi sou yon nat avèk dra. E ki lè l te fè kout la avè m? Jodi a pou ki lè? Èske se dimanch? Non, lendi, wi. Ok, lendi. Lendi maten, li fè kout la ansanm avè m pou m mete m deyò, pou m mete m deyò. Menm kote l di pou m mete m deyò a, m pa janm okipe l. E kont lan kòmanse fèt nan dimanch swa pou ouvè lendi. M pa janm okipe l. M pa janm okipe l. Li di konsa, w genlè konnen dan m ap griyen ansanm avè w. Ti pitit la t ap dòmi, li rale rad yo anba ti pitit la, li voye deyò. Li ba yo dife. E sa k fè m nan lari la. M pa moun Mibalè. M se moun Laskawobas, men m pa vle rakonte moun afè m. Gen de moun ou rakonte afè w, se kòmsi ou te vann tèt ou. M se moun Laskawobas, m pa vle moun Laskawobas wè si m nan lari, bagay sa yo, m p ap fè anyen, m vin fè jounen an sou plas la. Men jounen an m vin fè sou plas la, se pa paske m konnen m gon moun Mibalè, m pral lakay li, se pa paske m gen yon moun Toutespre. M ap vini kote m obi ti bebe sa li gen 8 mwa nan men m, m se moun ki renmen pitit mwen, m wè m kite 2 lòt yo nan men mesye a se zantray mwen k ap rache, se paske m pa gon kote stab, m konnen m ta prale m oblije kite 2 lòt yo nan men l, m pran ti sa k pi piti a paske l nan tete, m pati ansanm avè l nan lari. La a m gen doub pwoblèm, doub pwoblèm, m pa gen yon frè k ka ede m, m pa gen yon sè k ka ede m. Pa gen pwoblèm mwen anpil. Pwoblèm mwen anpil akoz operasyon pitit la 25 fevriye a ki pral ba l 9 an fò l opere. Pwoblèm mwen anpil paske mwen nan lari se yon kay yon dam ki rele Nadine mwen dòmi. Kay la pa pou Nadine, Nadine di m kay la pa pou li, yo vann kay la sou li san n pa konnen paske son marenn li ki te ba l kay la pou l rete ladan l. Marenn nan lòt bò li kòmanse tèks se pitit li ki kòmande l kounye a la, kounye a pitit yo vin Ayiti yo vann kay la sou li san n pa konnen yo ba l fevriye a sèlman pou l soti alò li pa ka kenbe l. M leve m fè jounen an deyò. M pa konnen. E mesye a pa janm chache konn kote m ye ansanm avèk ti bebe a. Se ke se pitit la l pa vle wè nan kay la e m pa ka jete l, m pa gen kote pou m al avè l. Wi, sa vle di la e nan lari ou ye la? Wi, nan lari m ye. M te kay Nadine le Laskawobas, se lakay li. M te dòmi lakay li avan yè swa lè l vin esplike m pwoblèm nan e afè l p ap ka kenbe m pou moun pa bay moun yo plis tripotay, moun lòt bò plis tripotay pou yo pa vin fè l soti pi vit. M soti yè swa bò l la, m al dòmi kay on zanmi m, on ti dam pandan m ap mache sou plas la, m ap kalkile ki kote m ta ale, m al bò on ti dam ki rele Mita. nan ri Sen Franswa. Maten an m leve, m di Mita konsa e lopital m vin e Mibalè a timoun yo epi manti pou l ka pa konnen, paske m pa pale bagay konsa. E di kounye a aswè la ou pa vrèman konn kote ou pral dòmi? Non, non, tankou la m di Mita se e lopital m vin ansanm avèk timoun yo, sa vle di kou m ale la, l ap konnen se lopital m sot ansanm avèk timoun yo, li ka ban m dòmi aswè a kounye a, paske m kite yon valiz ki gon rad ladan l, l ap konnen e lopital vrèman m sot ak timoun yo epi manti. Sa vle di tankou la, dòmi w pa asire la, ou gen dwa ale la tankou li menm. Ebyen ti gason an li menm menm, kisa doktè doktè a di w konsa ke. Doktè Malèt, Doktè Malèt, lè m te pale afè operasyon avè l, m te fè l sonje m, paske li te di m e lè pitit la gen 9 an l ap ka opere, kounya la, e. Ki move zodè l gen, move zodè vini. Li gon move, m pa vle l avanse pre moun paske l gon. Ou pa vle kisa? M pa, gen moun ki dwòl, m pa vle l avanse pre moun paske l gon move odè nan nen l. Avanse moun. Vini, vini. Met chita. Kòman w ye? M byen. Kijan w santi w? Hein? Kijan w santi w? Tèt mwen m konn santi k ap fè m mal. Tèt ou k ap fè w konn santi k ap fè w mal? Wi, m konn santi tèt mwen ap fè m mal. Ou konnen manman w pa gen kote pou l rete? E wi, l pa gen kote pou l rete. Kòman w santi w lè manman w ap pase mizè sa yo pou ou menm? M pa santi m byen non. M pa santi m byen tou non. Ou pa vle ede manman w? M di m pa santi m byen. Èske w vle ede manman w lè w vin pi gran? E wi. Kisa w vle fè pou manman w? E m vle anfème kay ba li pou m okipe l. Ou vle anfème kay? Wi. Ou renmen manman w anpil? E wi. Poukisa w renmen l? Hein? Poukisa w renmen manman w? Poutèt li okipe m anpil. Poutèt kisa? Li okipe m anpil, li pase mizè avè m. Li okipe w anpil? Wi. Li pase mizè avè w? Wi. Kouman w santi w lè mesye a konn ap joure w nan kay la? E m konn santi m pa byen. M konn santi m pa byen. Lè mesye ap joure w? E wi. Men kounye a w pa konn kote w ap dòmi aswè a non. E non. E wi kay yon fi zanmi m. Manman m te kite yon valiz bò l la ki gen rad ladan l. Yeah. Ou ta renmen moun yo ede ou menm avèk manman w? Eh wi. Ou ta renmen lè w pral fè operasyon pou tout bagay pase an byen, ou ta renmen jwenn èd pou sa? Ah wi. Si w te jwenn èd pou fè operasyon, kòman w t ap santi w? E m t ap santi m byen. Yeah. Sa w ta renmen di moun k ap gade yo la pou yo ede w? Sa w ta renmen di yo pou yo ka ede w? Sa w ta renmen di yo? M ta renmen di yo. Pou yo ka ede w? Wi. Wi. M ta renmen di yo pou yo ka ede m silvouplè. Pou yo ka ede w silvouplè? Wi.